Kòman nou ka jere? Èl tèlman renmen m, l achte yon chèn menm jan tatou mwen, pa janm bliye m. Ban mwen. Ou son joke ou menm, franchman. So, mwen, m panse pou mwen menm, m panse sa bagay nou an fini. Li fini but an menm tan kòmsi ou santi nou bezwen touye w Gaëlle it's like. Èske w tande? Ou di ke Gaëlle you said that Gaëlle. Gen nan konbyen level on moun ka santi l safe? Sa vle di m santi m nan nivo unsafe kòmsi pou nou ajoute touye dèyè l. Sa vle di e mo pa nou wi kounye a nou pral fè tout lari a di Gaëlle di n ap touye l. Pa vre? Men se nou k mansyone ni. Ou di ke ou vle chat la konnen a ki pwen ke nou ba. M vle wè, m vle wè nan ki nivo n vle rive. M pa konnen, e nou menm k ap montre m. Ok men kiyès ki di w nou vle rive nan yon nivo? Dènye nivo e touye l ye wi. Men bagay sa pap fini paske mwen m vle l fini. M di l fini ou di l poko. Then sispann panse moun against you that's it. Sispann panse moun against you, pa gen moun ki against you. Otomatikman m vire zye m mete l yon lòt kote, I don't think about you Gaëlle, nobody does, nobody here does, nobody, nou pa chita sou gwoup la ap pale de Gaëlle, it's never like that. You here, you here, we enjoy you, you not here, you not here, we enjoy. Reina la, we enjoy Reina, Reina pa la, nou enjoy san Reina. It's like that for everybody. Pa gen moun ki against you, pa gen moun ki panse ke ou bagay. Pa gen moun ki against mwen, m konprann mesaj la. Nobody is against you to the point ke ou vle wè nan ki nivo nou vle rive avè w. Come on. Ki mòd deklarasyon sa yo? Nou dòmi ansanm, nou manje ansanm. Nou genlè expect anpil de mwen tou. Paske deklarasyon pa m yo sanble yo k parèt pi grav. Pou deklarasyon k fèt bò isit la. Gaëlle, imajine w, wi, egzakteman, Starboo fè pi gwo deklarasyon, but you giving her slack. You haven't said shit to Starboo. Because m konnen li pa mean ni. Okay, I didn't mean what I said too. Keep the same energy you have with Starboo with me too. But you apologize and I say it's over, Souka. Okay, and I asked you, do you think in the house you have nothing to apologize for? You said no. Di, m pa di non non. Souka e pwoblèm nan sa nou gen avè m. You said yes? M son lengwis Souka. M pa di ni wi ni non. Bon ou pa ka di m said no. M di, mwen menm, m gen dwa pa remake l, si nou di m sa li an petèt m ka apologize pou li. Oh. Si yon moun vin la li di Gaëlle men sa ou fè ki mal, ou chita avè m ou di m sa, m apologize. M pa gen pwoblèm pou m apologize non. M apologize a moun bò isi an. M t al apologize avèk HBB. You know that? 2 fwa. M fè l yon premye fwa, m santi li pa pran apologize lan nan men m. Apre sa, yon lòt fwa ankò mwen apologize. Èske w tande, Souka? Pale sou sa m ap di w lan kounye a, ou di m pa, si m gen yon bagay pou m te apologize. M te mansyone yon bagay de HBB pandan m te santi kòmsi m nan yon gwoup tout moun ap di m rizèz. Apre sa, m al kote m di non, m pa t sipoze di w sa paske, like, pami tout moun ki la yo, ou pa t janm te atake m dirèkteman. Mwen apologize to her. Yon premye fwa, li di m santi l pa pran l vre. Mwen re-apologize nan yon lòt okazyon ankò. M pa gen pwoblèm pou m apologize. M gen dwa pa rann mwen kont de sa m fè nou an. Fè m konnen sa l ye pou m apologize. Oh non, wè a gen 4 degre, 5 PhD, ou pa rann. Online, you Poukisa say sa ta yon pwoblèm si m ta genyen yo? M gen dwa pa rann mwen kont. E si m gen lasyans enfiz, m pa ka konn tout bagay. M pa janm di w li se yon pwoblèm si w gen tout si w genyen yo. E pwoblèm ou an sa a? A chak fwa yon moun di w bagay, like, ou pran l yon side negatif. Mwen menm e paske nou pa janm klè nan sa n ap di m ki m fè ki mal la. Ok, starting today. Di ke ou pa ka pa rann ou kont paske lè w ap pale de nivo urban. Konbyen fwa sa fèt m pale de nivo konsa? Non, lè w ap pale de nivo edikasyon, lè w ap pale de nivo, de bagay ou fè. Konbyen fwa m fèt konsa pou nou tout pran la? Bon m di w bagay, bon m di w bagay, bon m di w bagay, bon m di w bagay. Pa gen moun la ki enbesil, right? Sa vle di, gen de moun ki ka di yon bagay, w ap pran sa moun nan di an, depandaman de expectation ou gen de moun nan. E sa k fè, sa bagay Soukaina fè a deranje w, paske ou wè Soukaina yon jan, ou gon expectation de Soukaina. So lè Soukaina fè yon bagay, l ap deranje w. Pa egzanp, si mwen di yon bagay, epi tou kolonèl vin la li di w menm bagay lan, ou p ap pran l menm jan. Ok si m di w si m joure w m di w yon vye mo epi si kolonèl di w menm mo a ou p ap pran l menm jan ou konn sa trè byen so afè bagay w ap vin di moun ke oh defwa w pa bagay ou pa sesi ou pa sela men mwen menm pèsonèlman m p ap pran l Si gon grenn pwoblèm mwen genyen men sa l ye tout sa nou akize m yo Ok tout sa nou, bon m eseye mo akize. Tout sa kèk nan nou di de mwen ki negatif yo, ke nou santi ke se sa k pwoblèm nan nan mwen an, nou tande byen wi, e sa k pwoblèm mwen an. Tout sa nou di ki negatif lakay mwen ke nou akize m pou yo an, kèk nan nou, nou tout fè l. E sa k fè m vin pa konprann pwoblèm nan. Prèske nou tout fè l. Prèske nou tout fè yo. Pa egzanp, ti rizèz, ti sesi. Monchè, m pa konn kiyès m ka retire nan lo rizyèz lan nan kay la. Non, tout moun fè rizyèz, but I'm saying. M fè l nan yon pwen ki depase? Yes, Gaëlle. Poukisa l deranje si nou tout rize rizèz? Ok, li deranje. Ok, yon lòt bagay ankò. M pa konnen. Nou di ke mwen renmen itilize moun, mwen renmen itilize. Banm di w bagay, sou bagay rizèz la. M panse ke gen moun ki fè, gen moun ki fè l pou blag, men ou fè l pou tout bon, ou fè l tankou, ou fè l tounen pèsonalite w. Oh, so nou gen pwoblèm paske m fè l tout bon? Non, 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 nou pa gen pwoblèm. Like, rizèz ou pa deranje m. Gaëlle, m garanti w sa. Ou pa gen anyen ou fè bò isi a, nan, bann di nan season 1 nan, ki janm deranje m. Anyen. 'Cause I promise you, nan dènye jou a, lè m monte Uber a m ale a, m tounen back Jerry Mix, Jerry Jean François. Ok. Ou konn sa m di w lan? So, m pa pran anyen. Gen de bagay, gen de bagay, lè m nan 20 minit mwen an, y ap, gen de seri de clip, moun ap, ti bout clip, moun ap voye ban mwen. Si m t ap pran yo pèsonèl, m t ap aji konplètman diferan anndan. Avèk anpil moun, e pa mwen menm sèlman. Ou ta sipoze gen plis kontwòl, e pa amiga, ou sipoze gen plis kontwòl de tèt ou. E pa mwen menm sèlman. Sa vle di, e pa, diskisyon an menm, e pa menm sa l ye. Se pa ke a chak fwa yo di w fè yon bagay, e kòmsi li négatif. Dans 5 secondes, I saw that. Ou tonbe kriye à haute voix. E pa tankou ou te kòmanse kriye dlo koule nan je w konsa non. Ou kòmanse kriye à haute voix epi ou stop kriye nan 5 secondes. Lè sa m di ah! Fè yon ti rizèz. But tout lè sa, I hope you know it was a joking matter. But genlè tout lè n ap di l rizèz, n ap fè blag avè l la, li pran sa pèsonèl. On lòt bagay ankò tou, m konn ap gade w sou live TikTok, ou konn rete w di ah. M genlè fou wi, paske mwen pou mwen mwen nou k pran bagay yo pèsonèl, mwen m pa wè m pran yo pèsonèl. So, ou menm ou li yon kòmantè de mwen à haute voix ke m di m son rasis, ou pran l pèsonèl, m pa sipoze pran l pèsonèl? Ou pran sa w vle pèsonèl, men admèt ke nou menm la nou pran yo pèsonèl. Mwen menm, paske nou vle fè m santi, nou vle fè m santi ke se mwen k pran bagay yo pèsonèl. E sa li ye. Mwen menm jiska prezan la, paske talè a m di konsa nou we can't even become friends, ou still di oh we can't be friends. Because ou pa janm klarifye ke, ou pa janm klarifye ke sa m te di a, you know exactly damn well ke li te hurtful but it wasn't a racist subject. You know that. Your fans Souka, know konbyen that. fwa ou vle m parèt devan moun yo pou m di ou pa sa? Tu n'as jamais fait. Je l'ai fait à plusieurs occasions. J'ai même dit que, j'ai même dit que ton mari est noir. When did you say that? I'm not crazy. live? Your I live, your did TikTok not live? Live. Devan chat la. Ban m di w Souka, èske w devan chat la 24/7? Okay, so this is my thing. You can make the comment public, like when everybody's Donk ou here. vle m kanpe la pou m di, ey chat, Souka pa rasis, li pa I want this, okay, this is what I want. Chat, Souka pa rasis, li pa koloris. Se nou ki te vini a bagay la, paske nou toujou ap envante yon pakèt bagay. Mwen, sensèman, m pa panse ke Souka rasis e koloris. Se paske sinon, li pa t ap marye avèk yon moun ki nwa. Mari l nwa, Souka se yon moun ki nwa tou, menm si li gen dwa yon ti jan melanje, but, ou konprann. Pou rasis, fòk gon yon bagay ke w ka anpeche moun nan fè. Yon blan ka rasis kont yon nwa paske li ka anpeche l travay, li ka anpeche l rive nan lavi l. But kisa yon nwa ka anpeche yon nwa fè? Merd, anyen. So, pa gen lye pou nou pale de rasis la. Koloris lan petèt, paske konnen pifò moun nan kay la la e grimèl, grimo yo ye. Sa se yon preferans, Gaëlle. Ou pa ka di m sa pou m renmen, m renmen zozo nwa, ou pa ka di m pou m renmen zozo blan. Sa w ap vin di m la, se yon preferans ke l ye. Jerry gen yon tip de fanm li renmen. Se yon preferans. Sa gen oken rapò avèk koloris. Oken rapò. Men di m ap di w pa sa la wi, Souka. You're being sarcastic with your little tone of voice and everything. Yo, I'm trying to have a real conversation with you. You know what's funny? Wè moun ki p ap chita pale avè w lan, I'm guarantee you, Gaëlle, those are the ones. Why you feel m pa sincère konsa? Because you're being sarcastic, you're corporel, you're not being real right now. Donk ou vle m fòmèlman veste m epi m parèt la pou m di Souka pa koloris. Guys, m wè gen moun k ap pale de menm bagay koloris lan, mwen menm sa m ka ajoute ladan. Nan mesye yo, se sèl Jerry nan kay lan ki grimo, pa vre? Ki kisa? E pa sèl ou menm ki. Jerry pa grimo. Ok, nenpòt, se sèl li menm ki tout klè sa nan kay lan, nan mesye yo. Ou pi nan mesye yo. E nan medam yo, m panse se sèlman Gaëlle ki nwa nan medam yo. Nou tout nwa, e mwen ki pi dark skin. An nou di se yon show influencer k ap fèt, si pa gen yon moun nwa la, se paske moun nan pa mete tèt li nan show an. Yeah, yeah, so, Julie te ka la, Dasha te ka la, yon pakèt bann medam ki nwa, ki enfliyansè te ka la. Si yo pa la, se paske yo pa mete tèt yo. E pa show a ki yon show rasis oubyen koloris. Oh, zanmi, nou mete l sou do show a nèt. Non, but se That's what you're saying. Nan chat la, e bagay sa just pa Nou wè? Antouka, Team La Grandeur. Kijan fè yon nwa pral rasis avèk yon nwa parèy? Team La Grandeur, m renmen nou anpil. Chak moun gen chwa, m ka di Nou pa pran anyen pèsonèl bò isi an. Nwa ou ki, you know, so, chak moun gen chwa pa yo. M ap repete l, m pa kòmanse rimè de ou, mwen ri rimè m tande de ou. Ebyen nou fèk fini a sa. Nou fèk fini. E pa fini. Yo fout mwen bwa kale nan chat la pou n ap di nou fèk fini. Kounya la, yo fè la? Non, pa kounya. Oh non. The chat is beautiful right now. Men gon point pou nou rive pou nou stop, non? Sa chat la gen Ki kote n ap stop a sa? N ap stop when you stop. Sa chat la gen I want you to stop acting like you're a victim all the time. You're not. Souka. Epi please do not record, pa record mwen san m pa konnen. A ki, like, ou fèk sot repete l, ou vle wè chat la wè a ki, nan ki bi n ap rive avè w. Donk, nou rele m la pou nou fè yon konvèsasyon pou sa fini. Pa vre? Epi ou di, ou apologize, m di sa fini. I just don't want you to think people hate you that much. I don't think about Ok, I don't think that. Nou fini? You don't mean that. You just said it to the chat. On pakèt moun fake ipokrit la, yo vle pou m mean tout bagay. Kòman fè mwen nou vle pou m mean tout sa m di an? Souka. M pa konprann nou. Talè, ou fèk sot di ou vle wè chat la wè a ki pwen nou mal. Epi kounye a w sot di la kounye a la ankò, I don't mean it. Which one is it? Ou fè brain mwen fè mal, Souka. Me too. Kè, m santi m ap vin sòt. Wow. E vre wi, paske m wè tout bagay m pa konprann.